¿Con quién íbamos a negociar? ¿Con Barbecue? ¿Con Vitelón? No hay gobierno. Entonces, ¿dónde están? ¿Dónde se podía hacer ninguna negociación diplomática? Nosotros tuvimos, como hicimos, cerrar la frontera y que nuestras Fuerzas Armadas estuvieran listas. Nunca antes. Wi, sa nou sot tande a la medam e mesye, se yon verite. Wi, ak kiyès li pwal pale? Èske se a Babekyou ou sinon se a Vitelòm? Wi. Kisa m ka konprann nan videyo sa ke prezidan dominiken an fè a? Deklarasyon sa, m pap ban nou manti mwen menm, kisa m ka konpare l? M vle fè nou konprann, se ke li vle fè w konprann pa gen okenn moun k ap dirije Ayiti. Pa gen okenn moun k ap dirije Ayiti. Si te gen moun ki te ka dirije Ayiti oubyen si te gen moun ki t ap dirije Ayiti, jan Ayiti ye a, li pa t ap janm konsa. Se ke l vle fè w konprann se yon pakèt gang k ap dirije Ayiti. Se sa l vle fè w konprann. Epi anyen ankò. Pa gen okenn deba sou sa, se gang k ap dirije.